Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Sijè pou aswè an se sijè de ta femme soleil, ok? Sijè an vrèman, vrèman se yon sijè ki vrèman sansib, men sijè an tout kote, ok? Premyeman, mwen se yon manman, ok? Dezyèmman, mwen se yon sè. Twazyèmman, mwen se yon matant, mwen se yon kouzin, mwen se yon zanmi. Nou renmen jije san konprann. Sonje nou gen pitit fi, sonje nou gen nyès, sonje bagay sa yo. E sonje nou gen manman. Fè anpil atansyon avèk jan nou aji, de kòmantè nou fè, de pawòl nou pale, jan langaj nou ye. Pa pou sèl fi tou non, pou gason, paske gason gen pitit tou. But I'll tell you this, ok, m ap di nou sa. Di Bondye mèsi, lè nou t ap grandi an, moman nou t ap grandi an, teknoloji yo gen kounye a, e pa li yo te genyen. Paske anpil nan nou te ka viktim de sa k pase Tafa, ok? Teknoloji nou genyen nan US lan, menm lè Ayiti pa gen, anpil nan nou ap pataje bagay nou yo an prive. So fè atansyon, ok? Pa kouri jije moun, pa kouri blese moun avèk pawòl nou, pa kouri atake l konsa. Kiyès ki Tafa Mi-Soleil? Mwen tande chante l, chante l pa pou mwen, ok? But, li gen anpil talan. Sa li m ta sipoze di l e m ta sipoze respekte l. Ok, atansyon avèk tou n ap fouye pou moun nan, paske tou n ap fouye a, li ka se nou menm ki tonbe ladan. Fè atansyon. Se pou nou li ye. An nou pwoteje l. An nou pwoteje l. Erè fèt. An nou pwoteje l. Sonje nou te jèn tou, wi. Nou te jèn yon lè. E gen nan nou ki toujou jèn. Gen nan nou ki granmoun. N ap fè sa k pa sa. So imajine. Se konsa nou sal non tifi an. Se konsa nou vle gate karyè tifi an. Se konsa nou vle jije tifi an. Bay Tafa chans li. Bay chans li. Anpil nan nou an soudin, e anpil nan nou an kachèt. Anpil nan nou se lè nou an ki poko rive. So stop it, ok? Sispann. Nou te jèn yon fwa, ok? Tout moun fè erè nan lavi an. Li te ka fè yon erè, ok? Li te ka fè yon erè. Sonje nou gen pitit fi. Sonje nou se manman. Sonje nou se papa. Atansyon. E si nou gen sans, kote nou wè foto yo, nou ta sipoze di moun yo retire foto yo. Fè yo desann foto yo. Repòte foto yo. Si se nan TikTok, repòte l. Si se nan Facebook, repòte l. Si se nan YouTube, repòte l. Paske, e pa figi sa ki reprezante Tafa. Tafa se yon fi ki reprezante, Tafa reprezante kouraj, culture. Se sa l reprezante. Talan. Tafa te ka yon pitit pou ou, yon nyès pou ou, ok? Yon zanmi pou ou. Pa aji konsa. Pa aji konsa. Ba l chans li. Ba l pèmisyon l pou li viv. Li jèn. Ok? Ba l pèmisyon l. Kote nou wè foto yo, repòte l. Fè yo retire l. Li deserve sa. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. E anpil nan nou m wè nou pran li, nou mete l kòm status. Nou mete l kòm status. Really? Really? Bann tèt fèb. Really? Plan kanal lan gentan sou kote, paske konvèsasyon se Tafa. Non. Non. Tafa se yon lyon. Tafa se yon fi ki gen anpil kouraj. Yon fi ki gen anpil moral. Yon fi ki gen anpil kilti dèyè l. Wi, li fè yon erè. She made a mistake. Let it go. Let it go. Ok? Nou tout fè erè. We all make mistakes. Ok? Let it go. Kite l ale. Bay chans li pou l viv. Anyways, pa gen tan. Pa bliye abone, pa bliye pataje, pa bliye subscribe, and m ap wè nou nan lòt videyo. Mwen renmen nou.